Sa pa serye pou bòs la. Mèt pran plas la, bòs la. Mèt pran plas la, mèt pran plas la. Abi yobi, abi yobi, bòs la, abi yobi. Ado, ale wi. Koulangyèt! Se kiyès? Make kay la avan. Koulangyèt menm wou. Kiyès sa? M pa konn moun sa, m pa konn se ki moun sa. Ou pa konnen l? M konnen, kote m konnen. Ou dwa kote li ye. Etranje, kache m. Kache m, kouri kache m non. An afè? Depi etranje, mwen konnen m pa gen bèl lè a etranje. Qu'est-ce que c'est, madame? Jije m bezwen. Sa w gen la? Kòman sa m gen? Ou pa konn sa m gen? Sè Nani. Vini. Sè Nani. Gade, ou pa konn sa m gen? E mari m li ye, ou pa konn sa? M ap tann li deyò. Sa w sot fimen la? Kès ki mari w la? M ap tire, ou konnen kiyès m ap tire. Fè bri la wè. M ap rele matlon pou ou tande. M ap rele matlon pou ou. Kiyès w ap rele? M ap rele matlon. M ap di Jimmy, m ap di Jimmy ou vin goumen mwen. Ki Jimmy? Jije m M ap di Jimmy ou vin goumen mwen. Ou pa vin jwenn mwen? Deyò, madam. Ebyen ok. Deyò, madam. Deyò! Li frekan. Mwen menm m pap soti. Mete m deyò ansanm avè l. Mete m deyò ansanm avè l. Deyò. E pa l ap antre anndan. Talè m pral deyò, wè si w pa bezwen m kraze kay ou a men jije m deyò. Deyò, cheri. Ou pap soti? Non. Ou pap soti? Non. M pa pral non. M pap soti. Wi. Cheri, yo al kouche sou kabann nan. Ki kote m pral kouche a? Men yo mennen m kouche. Tande Lady, mwen maten midi e swa wap kouche la yon ti blòdè. Ou genlè bliye. Konbyen fwa w konn wè m? Genlè bliye si se yon danje m ye. Danje pou kisa? M pa tiye madanm ou wi. Konsa w rete ou pran dwa sou mwen m se madanm ou? M pa gen pou m fè vyolans a madanm mwen. Konn sa m di w la? Oh. Sa k pase? Konbyen fwa w konn wè m ap pale avèk ti nèg la? Ok, m pa nan bay ti nèg la la wè. Konnen madanm mwen wi, gon jan pou pale avè m. Mwen te ba w dwa an, ou chwazi pran l. Mwen pran l. Olye ta pa yon jwèt. Bon, ou gentan di m se yon danje w ye kounya la w ap di m konsa ke kòman w panse m pral alèz menm? Oh. Wè nou menm jan. Oh oh, m met mayo m sou mwen, m ta tou de nwa menm jan avè w oh poukisa ou menm ou toujou an dèy la? M ka sanble avè w. Ou ka sanble avè m. Ou wè m renmen nwa, tout jounen m wè nwa sou ou, epi w ap pale de danje. Bon ou renmen w ap pale de danje devan m, ou pa panse ke se pè w ap fè m pè w? Li di w pa gen pwoblèm. Li di madanm mwen m ap trè klasik avè w. Ki amou sa ye? Yon amou dyabolik? Alezi ap pase m nan tenten. Kòman m ap pase w nan tenten an? Bon w di w renmen yon moun epi w toujou ap pale de danje devan l ou ta dis ou ta dat. M pa frajil ankò. Wè pou w la m son ti sen. Mph W ap toujou di sa. Sa w gen la a? Nèg cheve m. Nèg kisa? Epi tou kanpe. Gad on koze JJM! Bon m pa prale. La m ap dòmi jodi. Jodi a la m ap dòmi. Deyò! Mete w deyò! Jimmy! Woy! Woy! E ou te rete m te fout ou deyò. Pa te bezwen kouri. Epi ok m ap pran w. Pa t bezwen kouri. Epi gade, ou poko di m non kote w t ap al la. M t ap sòti, m t ap al achte yon bagay. Ou t ap sòti. Woy, ou oblije prive m konsa tou, prive m de libète m? Oh oh! Ou di w renmen m e chwazi ou chwazi pran m pou madanm ou, m pa menm asèpte menm ou gentan ap met dwa sou mwen konsa ou chwazi pran m pou madanm ou. Kòm gon bagay m pral regle la, bo m epi lage pye w. Kòman pou m menm bo w avan m ale a? E pa nan lari w ye epitou m pa renmen jan w ap viv ansanm avè m nan non. Eddy, te ka jije si w ap jije rapid pase m bezwen lage pye m. M pa fè lavolonte pa m. Si w ap bo m, w ap bo m. M p ap fè anyen. Avanse pa moun pou makak men. Li pa mawomi ankò. Ou byen sanble sa tou de nwa. Lage pye w non. Talè, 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 talè. M bouke. Ou poko di m sa k pase, non? Ti mesye Spider. E, sa yo fè? M kwaze a youn nan yo. Ou kwaze a youn nan yo? Kounye a sa nèg sa yo konn fè m konsa? Nèg sa yo fè m pase yon pase fè m kwaze a youn nan nèg yo. Youn ou di wi? Youn nan nèg yo. Epi tou fè m kouri tout kouri sa? On sèl nan nèg Spider sèlman fo 10 000 òm wi. An? Anmwey! baby, m ap, m la, wi. Vin ban m esplikasyon sa k pase la. M t ap kase dan l. M pran zam nan, m brake l. Chak pou bal la monte, l pa monte. Sa Jeje ban mwen la? M te konn M pa konprann sa k pase la, m pa konprann. Cheri. Ki derespektan sa fèt lakay mwen la? Se yon fanm k ap mennen ankèt de mwen. De kisa? Ou yon vòlò? Non, tande m ap achte machin. Yo di konn kote m jwenn kòb la. E mwen menm. Yo di ap achte machin. Epi poukisa w pran m la menm? Pou yon fanm, e pa yon fanm ou ye. Pou mennaj mwen. Pou mennaj ou. Epi fanm ou vin la vin manke m dega. Fanm wi. E sa l di m wi. Kòman l rele? Apa mwen w ap mande kòman l rele. Ebyen ban m di w cheri, li te bezwen m, li t ap toujou, bon li te ka di m marye avè l. Bon wè talè a m ap fè kapris pou yon ti grenn bag. W ap fè kapris pou ti grenn bag. Gade kouman w koni frekan. E konsa je w chèch la? M panse e zanmi w cheri. Zanmi m. Oh, m panse e zanmi w jan l vin la an gran ton. Se ou l ap pran nan kòlèt pou kache w kache dèyè l non. L ap pran m nan kòlèt ou pa di m sa? Ah cheri ou nèvan. Ou di m l ap pran m nan kòlèt m gentan rache dan l wi. Bon anndan chanm nan ou gentan kouri al kache la? Oh, kache nan chanm. Pa di e zam nan m ap bagay brake brake. Kot zam nan? Sa k nan fon djanm ou k zam nan? Men cheri tout zam se zam wi. Epi tou fè m kite wout mwen pou m ap kouri swiv ou konsa, mwen menm m panse se yon operasyon nèg yo ap fè anlè a wi. E si tout fwa te kwaze avèk menm moun sa m kwaze a l te fè w mal? Paske m konnen nèg sa yo pa jwe, men yon ti grenn nan sa, ata w pè yon ti grenn nan ou menm. Yon ti grenn nan vo 10 milyon pou nèg ti menm sa yo. A ou menm jan m wè w la ou byen lach wi. Wi m lach, wi m lach, e mwen k konn sa m te pran nan men Sidò. Antoulèka ou fè m pèdi wout mwen, ou fè m pèdi wout mwen, m ap tounen wi. Non mèt ale, mèt ale, mèt ale, mèt ale, mèt ale. Mèsi bokou paske ou te ede m kouri. Ebyen ok. Ala mwen di moun nan yo wè Sidò. Cheri, w ap kouri dèyè m konsa ak kouto nan men, e mwen w ap kòche m. Mwen w ap fè ti bo mwen avan m ale. Mwen fè ti bo pou ou, kès sa? Men nou, sa vle di nou kite? Men, fè m mouri sou kont ou la non. Ou deja mouri si se. M ap fè kòmsi. Ou deja mouri. Kado. Al bo fanm ou. Ah wi, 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 sa n ap fè? Bon, kòm nou detounen pandan 2 fwa, n ap kite sa pou yon lòt jou. Yon lòt jou. Ou gen dwa wè jou a pa pou nou, gen dwa wè tou ansent wi. M poko prè. Ok, bye bye. Bye. Bye bye. Li panse m pran nan manti l la. M pa pran nan manti sa non. E fanm li ye. L ap jwenn avè m. Fè mwen rate, rate bagay la wi. Hey, kanpe la. Oh. M pa konprann. Sa w konprann se konsa? Monchè, on bagay m tout bagay la, kounya m rate bagay la, kounya la m ap. Patizan, ki jan de bagay w ap pale la? E, kòmsi, lè m ap pale bagay la, m mouye mèch wi. Gad yon tenten mesye. Talè mete m klè, m pa konprann, pa e m wè nou figi n. Zanmi, pale byen. E si l rache patizan? Talè patizan, si l rache, ou genlè konnen e fè krèk marenn ou pran w ap rale w ap rale konsa. Bòs la. Wè, m ap fè w yon bagay. Talè, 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 ok, ok. Kòmandan. A kiyès w ap ranse la? Non kòmandan, m te mande paske m pa konnen, m just wè di m kanpe. Bonswa. M ba lò cheri, silvouplè. Si sa pap deranje w wi. Ah. Fè m kado 2 minit. Lè m ap pase n ap pede rele m konsa epi anyen k serye nou pap di m. 2 minit sèlman cheri. Ebyen ok. Kòman w ye, w anfòm? M anfòm wi, e ou menm? Mwen menm se Jimmy, e ou menm? Se Mama. Se Mama. Anchante Jimmy. Ok. Èske m ka poze w yon kesyon si sa pap deranje w? Wi, bon depi w rele m. Nenpòt sa w di m, m ap reponn. Poukisa yon bèl timoun tankou w ap mache nan pousyè sa a? Sa m ta renmen konnen. W ap fè m ri. Non, serye. Yo. A vos ordres, wi. Sa nou ye, nou se chèf. Talè w a konn sa n ye. Ban m di, talè, nou se elèv, elèv kolèj ou lise? Moun tankou w, mwen menm si m gon, si m gen yon lan vi m, so pousyè sa ou pa ta sipoze ap mache. Bon si w ap mache la, si se la ou ta dwe pase m ap m t ap pote w. Bèl ti blak. An m retire sa pou cheri. Bèl ti blak, bèl ti souri. Bon, ou wè nèg sa k gen w lan, misye gen anpil chans. E si m nan plas. Non, non, m pa gen nèg non, m pa gen nèg. Ou pa gen nèg? Sa k fè sa, sa k fè sa? M pa gen nèg. Yon bèl timoun. Ah bon? Mama. E moun sa w ta pale m nan di m non. Kote 4 kanpe sa soti? Kote 4 kanpe sa soti? Di m pa konprann ou non. Sa w ap fè nan lari a la? Sa m ap fè nan lari a? Lari a e byen papa w li ye, e byen manman w? Se byen manman m li ye, se byen papa m. Bondye fè w konnen m? Bondye fè w konn kiyès mwen ye? Sa k pase w la menm? Sa k pase m? M pa rekonèt li non. E misye ap fè manje kòb mwen yo? Bon, w pa rekonèt li epi misye ap vin pale kaka. E misye k ap manje kòb mwen yo? Konnen w konnen yo Enben wi e mwen k ap manje kòb la. Paske w ap bay kòb la se mawozo ki fè m ap manje kòb la. Men se bò isi yo Mama, avan m ye, avan m ap pale wi. Kòb mwen m ap ba ou a, e misye w ap okipe avè yo? Gen lè yon lòt mama, e pa mwen. Gen lè yon lòt mama? Baz ou pa w twonpe men. M twonpe? N ap gentan konn si m twonpe. Kon m kòmanse efase nou youn nan nou la, n ap wè si m twonpe. Okipe l cheri. N ap wè si m twonpe. M ap kòmanse efase youn nan nou la. Fè sa w ap fè. A vle di la, mama w pa konn ale? Ou vle m ba w lòt bagay ankò? M oh, mande Dye padon. M mande sa li m pa konnen l. Ou rekonèt Matou? Non m pa rekonèt li non. Sa kè m pa fon, e paske mwen sanble yon moun fou. Eh wi, wi kèk fwa. Sa w ap fè? M te di w deja kòmandan a vozòd kote w di m fè e la. Epi ban m di w yon bagay, wè vil la e nou k jere vil sa. Manti! Epi konsa m te aji ooh Bondye pa pa konnen non epi mwen m ap moute vwè gwo vòlè. Si w ta wè Matou sou wout ou, yon nèg ki rele Matou, se Spidòm tande. Spidòm? Site non m 3 fwa, m ap vin jwenn ou. Tande sa m di w la? Oh wi! Mama wi, a kòm ye wi. Demaske w la non frè m. W ap demaske m ki bon. Talè w ap konn yon bagay. Talè w ap konnen. Tank li sou moun, e sa m rayi avè l la. Talè w ap konnen. Baz, al nan wout ou non frè. Al nan wout mwen, m pa pral san li non. Oh, sa k pase misye la? M pa pral san li. Ou pa pral san li? Non, m pa pral san li. Kòb mwen m ap bay la. Ma madanm mwen. Wa madanm ou? Wi, ma madanm. Anben, gen wa nou 3. Wa nou 3. Anben cheri vini. W ap gentan konnen. Kòman m ap gentan konnen? Ou pral gentan konnen. Demaske w lè m wè l pa plas li. Sa k pase la? Rete! Nan kisa m pran la? Pase m ap pase wi. Wi, wi, men avè misye l ye kounya. A misye l ye, men nèg la, men nèg la, misye. Oh. Bon m pa rekonèt li manzè la. Wi, oh, pa madanm ou te di m frè m. Madanm mwen? Wi madanm. Silans! Rete. Konn konte? Oh wi. Depi ou site non m 4 fwa m pap vini. 3 fwa. E si m ta rejwenn ou ankò, ou gentan konn sa m fè. Oh oh wi. Ki non w? JJM. Tout non w? Simple. JJM Simple. Eben ok. Ou mèt fè sa w ta fè a e wout ou ta fè a wi. Non m tou poze m la an atandan, pa gen pwoblèm non. Fè wout ou ta fè a! Wi m ale. Pa gad dèyè. Ok. M gen pou al rekonèt madanm mwen. Fè sa m fè. M pa konn anyen non. E wè m wè demwazèl la nan lari a wi. Ey! Poukisa w ap fè diskisyon pou moun ou pa konnen? Mwen menm. Ou pa konnen, ou twouve l pa konnen moun sa? Oh! E madanm li wi. Demwazèl la. Ou pa konnen l? Men talè w t ap di misye se madanm ou, vin pran l. Non, men fò m pwoteje fi an. M wè misye pral bat li. M oblije met gason m, ou konprann? Konbyen pitit ou genyen? Zewo. Men apati de jodi a ou gen pitit. Mwen, oh, oh, he, he, depi m fèt manman m te toujou di m pa ka fè pitit. Kijan m pral fè gen pitit? Ok, pa bliye. Lè w pa pwason, ou pa antre nan? An men m pa pwason non, moun m ye wè. Epi w antre nan nas. Kote m nan nas la? Manzè gen pitit. Ah, w pa tande yo toujou di w apre pòte ti vach pa chè? Epi w t ap vin mare pye m la? Sa w ap di la chè? Ah, mèsi wi baz. Pa t konnen, pa t konnen. Enben ok, pa gen pwoblèm non. Ou konn sa w pral fè? Al lakay mwen. Enhen. Ou pral, kòm pa gen pwoblèm misye di ou di misye konsa e madanm ou, Mwen menm ki di. W ap okipe l ansanm avèk tout pitit la. E se si ke. M p ap travay non. Sa pa vle di ke. Sa pa vle di ke w pa bay timoun nan non. Telefòn nan w te vòlè a. Kòman sa? Telefòn nan ou te vòlè a fòk ou toujou bay kòb mwen. Epi ou menm. M ap remèt telefòn nan. W ap remèt li? M pa okipe pitit ankò non. Ban m telefòn nan. Ou pa gen anyen. Cheri kalme w non. Ok. Dezòmè. Mwen ede misye. E kòb misye bay sèlman pou fanm nan pa avè l. Mwen menm m pa konnen. Ya, m konnen ou menm se ou k ap manje kokiyòl. Se pa vre? Ki mwen menm k ap manje kokiyòl la? Ok. Koulè bagay fi a m pa konnen l. Bon, pa gen pwoblèm. Cheri, li konn ba w kòb? Men tenten. M apèn rankontre avè l wi. Ou tande, ou tande. Jodi an m wè l. E m pa t menm wè l menm non. E li k fè m siy ki fè m rele l wi. Cheri, pa bay non. Kiyès ki cheri w la? Tani? Ou pa chita pou kont ou? Wi, fè yon ti chita. Ou panse anfòm? Anfòm, wi. Ou pral sòti? Wi, m ap rive wè yon zanmi m. Kòm m gad tout nan kay la, m pa wè w. M eseye la pou m jwenn ou. Wi. Kouz, m gon bagay m di w wi. Pale non cheri, m ap tande w. Ou sonje lè m t ap vin lakay ou an, de jenòm m t ap pale w, m te rankontre ansanm avè l la? Peter? Wi, Peter. Li te pran nimewo m, men m pa t pran pa l la. Se avè l m sot ap panse la a, m vrèman renmen l. E wè m wè l ap pase. M pa konnen se nan syèl ou sòti oubyen sou tè ou sòti. Wè m wè demwazèl la ap pase epi m konnen m ap teste. Ok, enben lè w wè l w ap teste a. Jan w t ap di m tout bèl ti pawòl sa yo. Pa fatige w. A vle di l gen pitit, ou pa sou sa. Enben si w wè sa, pitit la pou l manje. Ok? W ap toujou plimen manzè, men w ap toujou bay pitit la manje. Ok? Men, non, m pa gen pwoblèm a plimen, m pa gen pwoblèm a plimen an, men okipe a, m pa gen kòb. Kòb, kòman m pral fè okipe l? Men plimen an, sa pa anyen. M ka toujou frape, men okipe, kote m pral jwenn kòb? M pa gen pitit. Ah, sa vle di w ap plimen l pandan pitit mwen an menm. M pral montre w. M pral ba w pinisyon. Ou wè kote w ye a, ou p ap janm deplase la. M ap tou lòk ou la. Non, m ap okipe l. M ap okipe l. Oh, m ap okipe l. M ap ba l manje. M ap ba l, se yon deblezi. M ba l yon pakèt bagay wi. Ba l yon pakèt bagay? Wi. Oh, se byen. Antann ou avèk misye non. Nou pa ka ap joure pou fanm. Bon misye di e madanm ni m pral antann m avè l, l ap pran madanm ni l ap vire tout li prale. Se sa wi, se yon ti lamen epi. Lamen jan misye ta pral bat mwen m pral ba l lamen. Men ou menm tou ou t ap bat li. Ou menm ki soumoun. E ou k te kouri w antre nan sa k pa gade w. M ap antre sa k pa gade m. Bon bòs mwen ou pa wè e de moun sa yo ki renmen, mwen menm kote m konn sa m konn nan bagay sa yo. Non e ou te di m e madanm ou, pran madanm ou zanmi m. Ok nou toulède renmen fanm nan e pa vre? Pran madanm ou. Misye ap pran madanm ni li prale. Epi zanmi, mwen menm m ale. Ou prale? Wi. Renmen? Men, je w jis tonbe sou yon moun epi ou gentan di w renmen l, Tami? Wi kouz, m renmen l anpil, men m regrèt m pa t pran nimewo an. Timoun sa se mwen ki te pran nimewo l wi. Li pa janm rele m. Lokwa de Donbala. M pa la pou fè moun mal. M pap kale pèsòn. Men la, n ap jwenn sa n merite a. Pito m ale.